Bonjou, bonswa, se Douli Bazil ki vin lakay ou avèk yon nouvo videyo. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo, guys. Kote ke mwen vin montre nou kòman ke mwen fè tèt kliyan m yo bèl. Kòman ke mwen enstale grèf nan tèt yo de kòmansman jiska lafen. Ok guys, pa bliye, silvouplè, si w renmen jan de videyo sa, bay videyo sa yon like, kòmante, di m ki jan de kwafi ke w ta renmen pou m pote pou ou sou chanèl la. Nou konnen chanèl sa, se yon chanèl ki gen plizyè pati ladan l, ki pote anpil anpil diferan videyo, videyo konsèy, videyo astis, tout sa yo n ap jwenn tout sou chanèl la, n ap jwenn vlog, n ap jwenn tout bagay. Depi m pre, lè m prè, m ap vin avè yo pou nou peu à peu. N ap gade la cheve kliyan m nan. Mwen gentan retire pati ke l ap rete, l ap kite pou l kouvri grèf lan, ni de bò tèt li, ni devan kote l ap kouvri yo. E mwen gentan mete tout, prepare cheve a. La se ti kouri grèf lan. Li gen yon fason espesyal a li menm ke l renmen lè m trese ti kouri. Nou pral remake sa toutalè. Mwen pa penyen ti kouri. Chak moun gen yon fason inik a yo menm ke yo penyen. Nou gade kliyan m ki t ap vrèman enjoy, ki t ap ban m zen, ki t ap pale, m t ap ri. T ap ban m yon pakèt koze. Pa gen kesyon imigrasyon nan lari an. N ap gade la m ap trese ti kouri a, depan de jan ke kliyan. Alò m ka trese ti kouri jan m vle a, depan whatever estil kliyan bezwen grèf la. N ap wè cheve kliyan li vrèman founi, li pa t dakò pou mwen te mete fè nan cheve a, paske li se yon moun ki renmen kite cheve fè anpil tan. Li vle pou cheve a toujou rete fò anba, li pa t vle kraze cheve a, ok. N ap remake ke cheve a li vrèman rete founi, li pa vrèman demele. Nan pi devan nan videyo a, n ap wè ke m te pran peny. Al pran l, al pran l. N ap wè m te pran yon peny ki rele, kòmsi se yon demelwa li ye. Ou konprann? Men se ploge pou ploge l, trè byento n ap wè l. M ap wè l, m ap fè nou remake li atè a, ke m te pran l pou m demele cheve l. Cheve l te pi founi toujou, wi. Li pa dakò. N ap gade, jan m kòmanse trese ti kouri. Mwen pa t montre nou tout pwosès ti kouri an nèt. M ap yon ti jan avanse l pou nou ka fè pi vit a videyo a pou pa twò dekouraje. Ok guys. An menm tan nou pa wè nou pa pale prèske. Kòman nou ye guys? Pandan ke m ap trese ti kouri sa la, ban m pwofite mande kòman nou ye, ok? Pa bliye, n ap jwenn mwen sou tout platfòm yo prèske. Se sèl sou Facebook, mwen pa sou Douli Bazil. Oh my gosh. N ap jwenn mwen ke sou TikTok, Douli Bazil, Instagram, Douli Bazil tou. So, pa neglije al follow mwen, pa neglije al abòne avèk mwen, epi di m ke se sou YouTube ke nou wè mwen, ok? La n ap gade ke m ap trese ti kouri, m ap byen avanse la avèk penyen an. N ap bay koze, n ap bay blag, n ap ri, n ap enjoy nou, n ap penyen byen rapid. Mwen penyen byen rapid, mwen pa penyen di. Ou pa pou di ke w ap vin penyen nan men m nan, ou p ap ka kouche, ou p ap ka dòmi. W ap gen tèt fè mal, bla bla bla, non. Mwen pa penyen konsa, guys. Mwen penyen trè trè byen lejè, mwen te penyen byen e mwen pa penyen sere, ok? So, m panse ke se yon trè bèl opòtinite si w ta renmen vin penyen, pou ta vin penyen nan men m, ok? So, m ap tann nou, pa ezite di Douli mwen bezwen mete yon bon grèf la, mwen kapital, mwen Repiblik Dominikèn, ki kote m ap jwenn ou pou vini. Kliyan sa li soti jis Duarte, li peye machin, li vin jwenn mwen ki se yon trè bèl ti distans avèk mwen. Mwen kwè li peye 36, prèske 60 goud, 60 pesos, 60, wi, 65 pesos pou li rive jwenn mwen la. Malgre lari a pa bon, paske malgre li nan santral kote ke y ap penyen tout jounen, li pa renmen lè yo penyen, paske moun Duarte pa poze san yo pou yo penyen. Men mwen menm, lè w vini, w ap jwenn lanmou, w ap jwenn atansyon, epi w ap jwenn bon sèvis. So, ann nou gade penyen an, ok? Ann nou gade, nou pral wè. Pou nou pa dekouraje avèk vwa m. N ap pale, n ap bay blag, epi n ap penyen. Ok guys, so, ann nou ale, ann nou ale. N ap bay tout koze ki genyen la nèt nan ti tèt peny sa la, guys. M p ap kite nou tande. M konnen nou trè kirye pou nou tande tout koze ke nou ap pale, tout blag n ap bay yo. But, se pa enpòtan, ok? Se pa enpòtan. So, pa bliye kite kòmantè pou mwen. Ankouraje mwen, kite reklam yo. Silvouplè, mes amours, silvouplè, ankouraje m. Gade videyo sa, kontinye, kontinye soutni m, pataje videyo sa. A chak moun ou wè ki enpòtan nan kontak ou pou te kapab voye videyo sa ba yo, ok guys? So, la, n ap remake mwen gentan fin penyen ti kouri an. N ap remake ke m gentan fin penyen ti kouri an, and then m ap rantre prent yo. Pou kliyan m soti swa, byen lejè. N ap remake ke jan m penyen ti kouri m byen bèl, mwen pral montre nou pi byen, guys. Nou wè? Se konsa li plis renmen lè m penyen ti kouri yo. M jis pral plis santre yo avèk yon ti egwi. Gen moun ki konn kite yo fè douk anba tèt moun nan, non, sa li pa fèt. Wè che tèt li la, lè w pase men w glise, ou pa jwenn pyès obstak, ok? M byen trese ti kouri an, byen, byen sere, byen fèmen, but men tèt li pa sere. Ok, se konsa m penyen. La travay la gentan kòmanse, guys. Dezole, mwen te tèlman ap bay koze, mwen bliye si ke mwen t ap filme pou nou. Paske m te fè yon ti poz. N ap gade jan an. Kliyan nou vrèman fatige, men n ap ba l bon sèvis, n ap fè rapid pou li te kapab gentan fin penyen, pou l te ka al regle lòt aktivite l. Ok, so, kontinye gade, guys, epi n ap wè tout travay mwen an. Fanm nan peyi m, e marabou. Tout se bèl fanm. Ok, guys. M swete ke nou vrèman enjoy ti vlog sa, ti penyen sa. So, mwen pa, n ap remake ke mwen ti jan a goch, lè m ap penyen, mwen goche 1, epi mwen pa koupe grèf, ok? Mwen toujou make sure m koupe grèf la yon jan, kote jan l vini tou long lan, e konsa m tou mete l nan tèt kliyan. Mwen pa koupe grèf ti bout, ti bout, ok? La, m te gentan fin pran premye linye, se kase m ap kase l retounen pou, ou konprann? Pou mwen fè lòt linye a, mwen pa t koupe l pou m al rekòmanse, non, grèf la rete tou long. Mwen menm si w jwenn bon moun ki konn kòman pou l retire grèf nan tèt ou, l ap retire grèf, w ap wè lè w retire grèf ou nan tèt ou a, l ap still toujou rete jan l te vini an, tou long lan. Ok, guys, n ap gade grèf mwen, la grèf mwen byen founi, byen, byen founi. Sa ki te pi enpòtan pou m te fè a, mwen pa t fè l, ki se closure lan, lè ke mwen t ap fè dènye pati an, mwen te bliye sa, guys. Dezole, mwen pa gen pati sa. Mwen jis gen kote grèf la li tèmine a. Gade, hein, la beauté de ça! La beauté de ça! Et greffe de ça! Oh my God! Kòm si trè natirèl, li pa fè douk, pa anyen, kòm si se cheve kliyan m nan, ok? Nou wè bò tèt li? Kòm si se cheve kliyan m nan. Ok, so, si w te renmen ti travay la, si w ap ankouraje m, ankouraje m silvouplè. Gade videyo a, like li, pataje l pou mwen silvouplè. Avèk yon fanmi, yon zanmi. Kite kòmantè pou mwen. Guys, n ap wè a la pwochèn.